Bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Pou moun ki pa konnen mwen, sou non m se Black. Anpil moun rekonèt mwen sou non Black. Bon, nou rele m Black, ok. Black chofè moto a. Sa m pote pou nou, mwen pote yon ti prank. Kiyès nou pral prank? M pa abitye fè prank, konprann? Men m ap try, konprann? M pral prank madanm mwen. Ki prank m te ka ba li la? Dèfwa ou ka chanje koulè a wi pou twalèt la. Oh wow. Ves. Mami, no vas a ir clases a mi papá, a mí, y a princesa. Nou desann pou m ka wè kado yo byen, pou m ka wè kòman bay yo. Desann Clorendy. Baha. Sa se rido. Sa se rido yo. M pa konn konbyen rido li ye. Ah, m pral ranje anndan bèl pou Clovenson ka byen. Ahora lo vas a arreglar muy bien. Sa, wè, sa m fin sa yo e pou frè m, e pou frè m li fin fè yo. Oh. E pou frè m. Ou konnen m renmen koulè mov, sa k fè e l ou pran. Alèz cheri, nou konnen e mawozo nou ye. What? Konbyen pyès ou wè sa ye? Ba, anpil wi. Konbyen pyès, pafwa gad konbyen pyès pase m sonje m wè w t ap tcheke m sou entènèt la e 11 pyès ou t ap negosye. Gad konbyen sa ye, si m pa fè 2 fwa 11 ou te bezwen. Hay 10, mami, hay 10. Mira. E sandal wi. Yo voye 2 sandal. Kontwole tout. Yo voye 2 sandal ansanm avè l. W ap fè vlog? Mami, compra ese. Yo voye 2 sandal ansanm avè l, guys. Mami, compra ese para mí. Ti kado mari m fè m. Bebe poko menm vini menm nan. Mami, toma. Ap fè kè m kontan. Mami, toma mi cuarto. Yo voye sèvyèt ansanm avè li. Mira, mami, mira, yo tiene cuarto, mira. Sa se pou douch. Yo voye yon je pou douch nèt. Sa se rido. Oh, bebe! Vin gade. Ou byen, ou konnen m te achte rido. Vini. Oh, mèsi. M te gen rido douch sa. E bèl la. M te gen kou an ta bèl, koulè ble a. Rido douch la, wè, li pral ansanm avè l. Yo pa voye rido pou li, non. Non pa egare. Non pa egare. Lè m ap pran byak, m ap mete sa. Tienen diferentes colores. Tienen. Lè m pral akouche. Lè Clovenson prèske vini, li pa rete yon bon 2 semèn. Lè m ap, Lè w pral akouche, m ap abiye kay la konsa. M ap mete twalèt la konsa. Sa ye konbyen pyès ou wè li? Bebe, m pa wè l ekri, nenpòt anpil, m pa ka konprann. W ap wè l la, w ap wè l la nan papye a. Sa m kwè sa nenpòt 24 a 25 pyès. Wi, m gen sandal, ou konn pye m anfle. Ya, sa 24, 25 pyès. Mèsi bebe, yo voye 2 sandal la. Thank you so much. On mòd Blondedy. Mari m pa gen bèl machin, li pa gen lajan, men lè l gon 500 goud li ban mwen, li gon 50 dola l ban mwen, m toujou satisfè avè l. N ap viv lavi. Gen lanmou, n ap viv lavi. Pa vre bebe? Alèz, gen lavi, gen sante. Depi gen lavi, gen sante, tout bagay posib. Se pa vre? Thank you. Oh, gad kòman m fè kè m kontan. M pa ka tann pou Mezanmi fanatik yo, prank lan m fè tout jan m te ka fè yon ti prank, men prank lan pa ka pase. Mwen ta pral prank lan? M oblije transmèt prank lan pa yon ti vlog. Konprann nan, kote m fè ti madanm nan sipriz. Ke m te wè l avan yè sou entènèt la, l ap chache, l ap chache, mwen l di, a ba m renmen tèl bagay pou chanm, bagay sa yo. E l konnen m pa gen kòb, l ap di, a m konnen w pa gen kòb, ou p ap ka achte l, bagay sa yo, mèt kite l, sesi, sela. Bon, m di a, m di ak Bondye tout bagay posib, cheri. M di pa gen pwoblèm, li mèt lòt ane, m a jere sa. Epi mwen, m ap veye mwen yon okazyon pou m byen pran l, pou m ba l yon ti sipriz, pou m wè kòman kè a t ap ye. Anben men li, li te bezwen 11 pyès, li t ap negosye avèk yon moun sou entènèt la. Mwen menm m pote yon 24 pyès pou li. Li vrèman kontan, m kontan. Pa bliye nou menm k ap swiv ti vlog sa, toujou bay madanm nou ti sipriz mesye. Konprann? Ni medam yo tou toujou bay mesye yo ti sipriz tou paske mesye yo renmen sipriz. Madanm mwen abitye ban m bèl sipriz. M konn sa cheri, m konn sa. Yeah, madanm mwen abitye ban m bèl sipriz san m pa rann kont. Ou konprann? Mwen menm tou lè m pran pou m rete kè l tou, m rete kè li tou. Ou konprann? Fanatik yo na eskize m pou ti vlog la, si nou wè l manke bèl paske kote m ye a pa gen kouran, yo pran kouran aktyèlman la. Pa bliye abone, like, pataje si nou renmen ti vlog la, kite ti like la pou mwen pou ka ede chanèl la grandi. Chanèl la ki se Eden Clo. Eden Clo Familia. Mèsi fanatik mwen yo, mwen renmen nou anpil. Ok, sa se youn nan koulè pri. Sa se youn nan koulè prefere. Mete kamera sou mwen Ti John, mete kamera sou mwen. Mete kamera sou ou cheri. So yeah, byento n ap jwenn bèl bagay sou chanèl la. Ou twò pre m. N ap jwenn bèl bagay sou chanèl la paske nan moman la mwen ansent. Gen de bagay m poko ka fè. M ap touye l pou nou anba prank. N ap jwenn bèl ti vlog, bèl ti bagay paske nou konnen pral gon new baby nan kay la. N ap prepare pou bebe, vrèman pa gen tan, kò a pa an sante, nou ka wè sa. Men soon tout bagay ap vini. M renmen nou guys, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou ti chanèl la avanse pou nou silvouplè guys. Thank you so much. Ok. Princess, w ap salye fanatik yo? Non. Oh, di hola. Hace hola, así. Yo, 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 yo. Ahí. Yo. Hola. Yeah, hola, Clowendy. Ok, ok. Nou sot tande madanm nan t ap pale. Sa se youn nan koulè prefere madanm mwen ki se mov. Depi lè m konnen nou apèn kontre, premye randevou m pral gen a madanm mwen pou nou sòti pou nou al nan maryaj yon fanmi. Mwen m gentan prepare tout abiman m mov. M prepare bèl ti chemiz mov mwen paske m renmen mov anpil. Epi lè m pral kontre ansanm avèk li, lè m driver pase pou nou pral kontre, lè m gade m wè l abiye mov tou. Mezanmi nou kraze legliz la lè n rive. Epi legliz la dekore an mov. Epi lè n rive legliz la dekore an mov. Ou konprann? M pa bezwen di nou kòman sa te ye, yo panse se nou k pral marye. Yo panse se nou k pral marye a epi menm madanm, menm fanm nan potko menm fanm mwen menm. Lè sa e seve m t ap poze, ou konprann? Cheri si m pa t al nan maryaj sa, m genlè pa t ap bon non, m pa t ap bon sou ou non. Ya fanatik mwen yo se konsa ti istwa ye, sa vle di ke nou pase anpil mati. Konprann? Son fanm ou wè la wè, yo di w fanm kout, se danje. Fanm kout, mete fanm kout nan lavi nou mesye, konprann? Se piti yo piti, yo pa piti vrèman. Pou yon madanm ki nòmal nan menm, yon madanm ki fè anpil konfyans. Konprann? Yon fanm ki gen fanm nan fanm ni. Konprann? Yon fanm lè w ka ba l 50. I'm a full package. Yeah, full package. Yon fanm lè w ba l 50 goud, li ka fè tounen 150, 200. Ou konprann? Ya, se mwen di Bondye mèsi pou nou. Mèsi. Depi lè m kontre w jiska prezan. E mwen k toujou fè w. Pa vre cheri? Wi. E mwen k toujou fè w. Ya. Fanatik yo men. Yon ti kal istwa. Byento nou gen pou nou konnen pi gran istwa toujou nan lavi nou. Yes, n ap pote story time. Nou p ap ka pote li kounye a la. Byento n ap konn istwa. Nou konn N ap konn istwa. Paske nou sòti lwen. Bon, nan de lwen, nou sòti lwen, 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 lwen. Pou moman la, kò a pa okipe. Guys. Nou konnen deja, guys, lè fi a pran nan gwosès yo, kòman sa ye. Kò a pa Tout bagay bebe gentan prepare, men. Pa bon. Men bagay bebe se an ble. Allez chercher quelqu'un. Yeah. Nou pral gen yon lòt bebe la. Yon bebe ki vini bridsoukou san planifye. Men kanmenm Bondye bay nou pa ka pa pran. Ay, mèsi anpil fanatik yo. Pa bliye kite yon ti like, kite yon abone pou nou pataje. Si nou renmen ti vlog la, vlog la sa vire an prank, se yon prank m t ap fè. So, tout jan m fè pou prank lan pase, prank lan pa ka pase. Kounye a prank li tou travèse an vlog. Pou m te ka bay madanm nan yon ti sipriz. Pou m te ka ba li yon ti sipriz pou desanm nan. Ban m di nou medam yo, nenpòt sa mari nou ba nou, te mèt on grenn sirèt, ba l valè. Paske lanmou, mwen menm pou mwen m defini lanmou an, se pa kòmsi gwo bagay. Dèfwa ti piti bagay yo gen plis enpòtans ke gwo bagay yo. Gwo bagay yo konn vini pa gen lanmou vre, pa gen vi, kòmsi nou pap viv vre. Te mèt on grenn sirèt, mennaj nou, madanm nou, mari nou ba nou, ba l enpòtans. E pa lè mari m ban m gwo bagay sèlman pou m kontan. Nenpòt ti sa l ban mwen, ban m 5 goud la, m kontan ke m ansanm avè l. Tout sa l ban mwen, m renmen l. Paske nou gon vi. Ok, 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 ok. Que Dios te bendiga. Pa bliye compartir, subscribe and like. I love you so much. Te amo, guys. Te amo, si nou te renmen ti vlog la, pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou. Di nou, korije nou kote ou vle korije nou. Ya, poze nou nenpòt kesyon, kite yon kòmantè, poze kesyon. Poze kesyon nan kòmantè yo, sa poze kesyon, di tout sa nou vle, epi nou menm n ap reponn nou back. Nou te gen yon nouvo chanèl deja, chanèl la te annik rete, li te gen pwoblèm. Bon, nou te vin abandone. Nou retounen ansanm avèk sa. M kwè avèk èd nou guys, n ap ede ti chanèl la avanse, silvouplè. Plek, plek. Bebe, oh Bondye. Dlo yo anpil wi. Ou pa dat m ap rekase la tout sa te plen anndan sa wi. Jan pye sa fè mal la. M kwè sa e 24 pyès oubyen 50 oubyen 50 konbyen li te. Madanm zen. Ay m pa e ou pral konte pou wè konbyen pyès li ye m kwè se swa 54 oubyen 24 oubyen 28. 24 oswa 25. Pa gen 25, 28. 28. Mira, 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 mira. 28, 26. Mira, mira. Ooh, thank you so much, baby. Papi! Bravo.